Tande, nou gen lontan nou pa lage yon ti videyo. Nou pa lage anyen menm non. Tande, fò n ta lage yon ti videyo wi. N ap lage yon bagay jodi a monchè. Men ki videyo n ap fè, n ap fè yon videyo an espanyòl, sa w wè. L ap bon. Men, ey, kanpe la papa. E mwen k ap evanjelis la wi, mwen k ap preche a. W ap preche an pawòl. M ap preche an pawòl papa. Men vòlò deja. Deja tou bon la. Videyo sa w ap Wilson ki pou fè l. An, m ak evanjelis la monchè. M ap di evanjelis la, venga con cuarto pa buscar Cristo. A mwen menm, a dale cuarto a mwen. Ok, nou deja konnen, ret abòne, swiv sa k pral fèt la. Bagay terib. Anomix, Evangelix, an panyòl la. Tande yon grenn vèsè, tande yon grenn vèsè. Mesye! Oh! Oh! Wè sou grenn vèsè sa m ka asire m la, m ka asire m. Oh, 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 oh. M ka preche wi. Ah, gon pwoblèm wi. E kou m pa konn pale espanyòl la. Fòk m degaje m, fòk m degaje. Ah! Pa ka fè lach. Tout nèg yo predikatè. Tout nèg evanjelis. Bon, mwen menm, m pa nèg levanjil la. M ap degaje m. Paske m konn 6 mo. Wè sou 6 mo a, m kwè depi m jwenn yon sèvitè fòk, depi m jwenn yon payen k ap pase la, fòk m ta konvèti. Beng! Sa li di? Li di beng! Venga busca Cristo, ven! Ven! Venga busca Cristo! Cristo te llama, azaroso! Ven! Venga busca Cristo! Cristo te llama, azaroso! Azaros! Coño, tú eres muy malo! Tú vas a morir si pa acepte Cristo! Ven, ven acepte Cristo! Motorista, ven, ven acepte Cristo! Tú vas a morir si tú no vas acepte Cristo! Ven, Cristo te llama! Ven! Tú eres muy malo! Tú eres muy malo! Tú vas a morir! Tú vas a morir de una vez, quiera acepte Cristo! Oíste, ven! Ven acepte Cristo, si tú no vas acepte Cristo, tú vas a morir. Ay, asha. Ven, tú vas acepte Cristo, tú vas a morir. No culpa yo, no culpa yo. Si tú no acepte Cristo, no culpa yo. Pa qué? Pa qué tú vas a morir? De una vez, de una vez tú vas a morir. Ven acepte Cristo. Cristo está llamando a usted. Cristo está llamando a ou menm, fi a. Ey, trae lajan a mwen menm, pa ke yo busca Cristo pa usted. Ven busca Cristo, Cristo viene. Bon kisa misye ap di la? Kounya jan bagay yo ye la an Ayiti kounya misye vin isi lap joure dominiken yo. Kounya kòman on moun ap vin asepte Kris? Alò li pa ka preche an espanyòl, preche an kreyòl. Pafwa gen kèk grenn ayisyen a pase ya tande, men kounya lontan m konn soti al fè evanjelizasyon, m konn grangou, m te konn bon m manje, m konn swaf li bon mwen dlo m bwè. Men kounya jan misye ap pale ap joure pèp lan la, kounya ke yap konnen ke sa vle di misye se yon moun fou li ye, li pap vin janm vini asepte Kris. Kounya m konn sa m pral fè. Li pap. Ok, li pa konn kiyès m ye, m ap sere bib lan epi ke pou m rive sou li. M ap fè yo kite. M ap fè yo kite. Si m, lè m rive sou li, monchè, menm prezidan li pa genyen. Prezidan fèk mouri la avandyè. Kounya li wè m la, li panse dominiken m ye, e la li pral lèd la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tú eres muy malo, de verdad, verdad, verdad. Oye, muchacho. ¿Qué diciendo ahí? Muchacho. Ah, yo sé renmen a ou menm, ah. Yo sé renmen a ou menm. ¿Qué estás diciendo ahí? ¿Qué estás diciendo ahí? Pa pwoblèm, m pa konprann lang sa. Wi, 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 wi. M ap preche an espanyòl. M ap pale ansanm avè w, tande byen. Si, yo, Cristo, Cristo ta renmen a ou menm. Wi, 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 wi. Busca Cristo, vamos. M ap pale ansanm avè w, tande byen. Tú eres muy malo. Prezidan w fèk mouri la avandyè. Kounya ke ou vini, ou pa ka preche an espanyòl, preche an kreyòl pou moun yo konprann sa w ap di an. Pero, y entonces, y entonces, ¿qué tú estás hablando? Tú eres muy frekan. Pero, ou se yon frekan ye mèt la. W ap pale manti. Ou se yon frekan ye papa. M ap defann levanjil la. Bon, bon, yo no puedo hablar mucho con haitiano. Yo no puedo hablar mucho con haitiano. Sa w pale la menm? Tú eres muy freka. Tú eres muy sumuna. Tú eres, Sa w pale la? Wè, tú eres. Jan m wè w la, ou sanble ak yon evanjelis, se pa vre? Ou konprann, men pa vre. Tú estás buscando, tú estás buscando, tú estás prechando. An kreyòl la, yo está prechando. An español la, tú estás chachando lajan, yo está, Oh my God! Eso es. Cuarto dominicano. Eso es. Tú eres muy seca, tú eres muy sumuna. Tande byen, tande byen. Prezidan mouri la avantyè. Levanjil mirak, ay. Tande byen, tande byen, tande byen. Prezidan fèk mouri lavantyè la. Kounya ou vini, ou pa konn pale espanyòl, pale kreyòl. Pri, si yon dominiken pase la, li ka fiziye w, kiyès ki pral defann ou? Kisa, e Christo a? Ki Christo ap pale la? M ap vin defann ti lajan m. Bay sa k reyalite a wi. Bondye ansanm avè w. Sa pa reyalite se mwen ki di la bouka Christo. Tú eres muy malo azaroso se mwen ki di la. W ap jwe pèp lan la. Yo no pa m ap preche. Tú eres muy malo ahí diciendo ahí, Meli, ahí diciendo eso ahí. Tú eres muy malo. Wey, sispann pawòl sa la, nèg. Azaroso. Wey, sispann pawòl sa la. Bouka Christo. Kòman, kòman, kòman ke? Tú vas darle golpe a mí. Tú mismo, tú mismo, a ti mismo. Si tú no buscas a Cristo ahora, azaroso, tú vas a morir ahora mismo. Azaroso. Bon, bon, Christ lan byen. Ma venga con cuarto, con cuarto. Ah, ah, ok. Con cuarto. Bon, Christ lan. Tande byen. Con cuarto. M ap ba w Christ lan pito, tande. Con cuarto, papa. No, no. Pa bliye labib te di nou, pwofesi sa yo te gen pou vini. Se pa kretyen, se pa kretyen, se pa kretyen k pou ta.